kote yo di pa jete fatra epi gad fatra atè a mesye. Gadon tenten mesye. Peyi sa pap janm chanje vre non men. Peyi a pa gen pou chanje menm. Oh oh! Gade kaka mesye! Sa k pase? Bous moun ap pèdi nan yon zòn, telefòn moun ap pèdi nan yon zòn, ou menm ou foute chita la? Eh, sa k genyen? Ou wè vòlè w vin vòlè la, eh? Eh, sa w anvi fè menm? Ou wè sa k make la? Kisa k make la? Pa jete fatra! Sa w fè la? Anben, sa w wè m ap fè? Ou fatra, e jete yo jete w la? An, ou fatra, yo panse m s on fatra tou. E pa sa w panse? Sa jan misye frekan, e pa misye ap pale avè m? Sa w di m ye a? Ou fatra w ye menm. Oh, Nerly. Sandy. Kòman w ye pitit? Anfòm wi ma chérie. E pa m pa janm wè w, m pa janm tande w menm. Sa k regle menm? Anyen serye pitit. Oh oh, m te pran nouvèl ou te Repiblik Dominiken. Wi m vini. Oh, kilè w vini menm? Dènyèman m vini wi. M toujou ap mande zanmi w lan pou ou wi, men li toujou di m li te pèdi nimewo telefòn ou. Sa k regle madanm? Anyen serye pitit. Oh, ou vin anfòm wi. Oh oh, lòt bò a, ah, ou konnen nou la. Kòman naj ou ye menm? Li anfòm. Bonsoir Starlove. Bonsoir la belle. Kòman w ye? Divinement bien, e pou tè kote? Ah, bò kote m tout bagay anfòm. An pasan, kòman demwazèl la ye? Ah, l anfòm, l ap fè limena. An pasan, mwen, depi lè m sot lakay la, m pa janm wè w, sa k pase? Bon, jis ou konnen m se yon moun ki toujou bizi. E m pa tèlman gen tan tou, ou konnen sa, depi m di w m bizi, se yon nèg ki pa tèlman gen tan. E premyèman tou, m ap desèvi popilasyon ayisyèn nan. E tou, m gen kèlke aktivite ki pwòch m ap jere an pa rapò de ti frè m tou. Se sa k fè tou, nou pa tèlman kwaze. Men apre sa, sa w regle menm, sa w fè kòm aktivite, kòman naj la ye? M gon bagay pou m di w wi pitit. Di m li non pitit. Pandan de sa, ki bò w pral la? E pi ba a m ap rive wi, e ou menm? Ah, m pral kote yon zanmi, m pral regle yon bagay. Oh, sa w di, n ap tou fè wout la ansanm? Ann ale non. Ebyen ann ale paske gen bagay pou n pale plis. Mennaj? E sofa? W ap pase nan tete? Ey, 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 talè, talè, talè. Gon bagay m pa konprann la. W ap mache avè m, nou pral di yon bagay, men dat nou, men, talè. 5 è 33 wi, depi a edmi ou mete m kanpe. Starlove. On nèg m tande k ap met moun nan diskisyon pou fanm nan, ou zanmi w? Sa w di m la? Kòman zanmi w? Starlove wi. Kòman zanmi w nan? Zanmi? Tifi, non, non m pa dakò. Kòman sa? Pran wout ou mache tande. Pran wout ou mache tande. Lè m rive lakay m a di pa m sa pou w tande. Se pa nan lari a m ye la, m konn sa m fè w la deja. Ki figi jiraf la non? E a nwè pase kochon wi. Chè, dat m kanpe la menn, sa w ap regle la menm? Nou p ap regle anyen la non menn. Ah, yon ti fanm m ap ekri la papa. Ah. Randevou m gen ak yon ti fanm la, li di m l ap vin kote m men m pa wè l non menn, sa k pase? Gade figi misye mesye! Sa di nan eta sa w te sousou e poutèt Starlove ap ba w money, poutèt sa w ap fè grimas, pran pòz. Yo, bon sa w depi seri? A dous pou dous menn, e jèn gason yo menn, ou pa nan mezi pou kanpe nan lari. Bon ou menm k ap bat kò la la, si w te pi gwo m t ap gentan pase pran w. Oh, fò ta pa sou zantray mwen tou frè. Sa gen twòp pale w. Fò ta pa sou zantray mwen tou. Bon antoulèka ou ap bat kò w, pito w poze. Sa k pase w? Sa w fè? Ann ale pou rive mesye. Ann ale mouche. Yo, wè la, e menm raboure nan figi w, m pa t menm anvi kanpe pale avè w. Ba w twòp respè, ba w twòp respè. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen. Silvouplè, ou ka fè m kado 2 minit? Wi, wi. Poukisa w fè m sa cheri? Kòman fè chak jou m ap plede rele w m pa ka jwenn ou? M met nan tèt mwen yon fo nimewo w te ban mwen. Oh, non, m pa ba w. Shit! Pandan m sou wout la la, m al fè yon ti chita la, m fè yon ti reflechi. An prensip, si ke w ap rele yon moun, ou ka bay moun nan 2 apèl, ou ban m nenpòt 10 apèl, poukisa? An, sa vle di ou te wè apèl yo e pran w pa t vle pran l? Wi, m te wè apèl yo. Ou jis rele m twòp. Ou pa menm pran yon ti apèl. Peyi sa vrèman nèvan. Imajine w yon kò lapolis e BSAP, 2 kò yon prezidan kreye pou wè 2 kò sa yo ap goumen. E an menm tan tou yon peyi kote tout moun. Oh. Oh, Loko. Ak ki la? Yo, ou konnen m kontan rankontre avè w jodi a. Demwazèl, ba l. An, sa vle di, m rele w, m rele w, m rele w, ou wè apèl yo epi w pa t vle pran yo? Oh wi. Ok, poukisa w pa t vle pran yo menm? Paske w ban m twòp apèl. Enben, kòmsi w pa t bezwen ban m nimewo a. M te jis ba w nimewo a, paske m te wè lè w te pale avè m, ou te yon ti jan janti, m te jis ba ou l. Men m pa t ba ou l pou sa w panse a. Sa w panse a, m p ap janm ka. Bagay m t ap di w wi. E kisa l ye la? M pa konn si l ap deranje w. Sa pral depan. M pa kwè l ap deranje w. E jan m wè w la la, m gon bagay m bezwen jere, m bezwen yon moun tankou w pou ede m jere l. Ou konprann sa m ap di w la? Bon, w pa konnen m anpet ni anpeti. Ou di m ou gon bagay ou pral, w ap jere, ou bezwen yon moun pou ede w jere l. Non. Ou pa konnen m. Ban m di w. Ou k di m pa rekonèt ou. E ou gon bar w ap travay? Bar? Wi. Mwen menm? Wi, ou menm. M pa wè ki bar non. Reflechi pou wè. M pa wè ki bar non. Gon bar, m t al bwè de twa grenn byè, m te wè w ladann e ou te vin sèvi m. Ou pa sonje m? Ah, ok. M pa t raple m. Ah, ok. E gon deal m pral jere la. I'm sorry. M pa prete non. M ale wi medam. Men ok. Ou wè demwazèl ki te bay papa m pwoblèm nan, fò m jije avè l kanmenm frè. Ban m di w ti pawòl. Se chire pit sa ki mete peyi a nan dimansyon ke li ye a. Olye ke w al nan diskisyon ansanm avè l, chache yon antant pito. Monchè, sa fè m mal. Kòm, pou m byen di w, konsèy ou ban m yo, yo bon. Yo bon. Men m ap gade kòman m ka regle sa. Men fò w pa ta di moun sa yo, men fò sa ta ret sekrè wi. Kijan de deal? Ok. M konn kote w ap travay, m ap pase tcheke w pou n ka pale plis. Ok, no pwoblèm. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. Dakò. M ale wi. Pa gen pwoblèm. Babay. Kèt, ok. M fin fè tout sa m t ap fè, kounya m ka ale. Ok. Epi Starlove men. Yo ki patnè. Pa gen pwoblèm. A pale loko. Pa gen pwoblèm. Pridan men. Yeah. Afè cho mesye. Mezanmi, e pou mwen anndan sa vini. Bon, m sot deyò m gad si m ka pran yon ti van mesye. Bagay la vre, si m kite chalè sa. E pou kòm talè la pwoblèm la, chalè sa toujou. Gen chans. Oh. Anben, e pou mwen w vini. Sa e tout sa w fè yo pa sifi. Men bon sa yon fanm ou te la, ou gen bon chans. Kòman yon fanm lan? Bon men m gentan bliye, m panse w yon moun ou bay vag wi menn. Ban m chita m. Kòman pou chita? Si w malad, si yo vin tiye w, pa wè kòman pou fè. Tiye w? Non, m vrèman desi de ou. Sa e tout sa w fè, kounya w vin atake m lakay mwen. Oh men kay sa pa pou mwen ankò. Di m sa w anvi di nan men mwen. Kòm e kote m ou vin si m dènye chans pale avè m. Mwen m avèk sosis. Sak pase? Oh! Ah nou te la toujou? Lè swa ou de drapo a. Oh! Drapo a m te sa nan pitou menm kote. Oh men Bondye non! Ou pale twò fò monchè, ou pale twò fò, pale byen. Oh eh eh drapo sa yo montre ti jèn yo ye. Eh! Focus! Dictus! Sa sa ye la? E pa gen madigra bò isi a? Lè yo lekòl y ap peye byen chè pou sèm. Hey! Jis pou tande! Kounye a si fransè te bay, e jeran lakou a t ap ye avèk plis pou jete w la. Tande! Hey, yon tès m t ap pase w tande, m te bezwen konnen si w te renmen m vre. Sa vle di mami, yon tès w ap pase m fè m fè tout tan sa ap soufri? Wi. Enben kanmenm. M remèsye w, papa eskize m kòmsi w pa sanble resevwa w la paske m panse aprè tout sa w fin fè yo m panse kòmsi ou t ap still kòmsi se yon moun e zak ou vin fè sou mwen paske m toujou met nan may mwen ou ka fè zak paske pou jan kòmsi w kanpe men m te toujou kwè kanmenm yon jou kanmenm m ap rive gen moun pa m nan li mèt te ale m panse kanmenm yon jou kanmenm m ap jwenn li sa pa t janm domine m. M panse w pa t renmen m vre ki fè m te pase w tès. Epi cheri w ap vin la pou fin pase m tès konsa w still kòmsi sa l ye. Jis m ba w souple. Depi kilè m pa janm wè w epi still kòmsi kanpe konsa. Tande, tande! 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 Shit, man. Depi avanyè mwen fin rankontre avèk yon jenn nonm nan ba a. Jenn nan tèlman domine m, menm mwen m pa ka konprann sa. Se premye fwa m pral jwenn yon moun k ap domine m konsa. Mwen eseye rele l, m pa ka jwenn li. M pa konn sa pou m fè. Oh! Gad yon ti sa m wè la. Jan misye frekan mesye. Yo, talè, respè pa bagay konsa, w ap antre nan kay moun san frape men. Oh, ba yo pa konsa non, ba yo chanje. Sa k genyen? Poukisa se nou yo plis maltrete? Swadizan, nou se premye pèp nwa ki te kase chenn, ki te brize chenn. Nou swiv wè yo ban n lamizè kòm penn. Ann pran egzanp, dans tous les pays du monde, yon peyi rete yon peyi. Men poukisa, jodi a m pa ka, m pa ka konprann, antanke yon pèp nwa ki te premye libere, nou pa ka pran desizyon. Fòmèl a pwòp tèt nou. Alo? Bonswa. Bonswa. Kouman w te pase jounen an? Mwen anfòm wi, e pou ou? M pa twò wè kiyès non. Ou byen di, men m pa fin wè kiyès non, kòm ou gen te di m konsa, ou pa kwè m wè kiyès, men m pa fin wè kiyès non. Se demwazèl ou te rankontre l anba a. Ah ok, chè madam kòman w ye? E wè pou m ta wè w, pou m ta di w sa m ap di w la fas a fas. Menm si w ap ban m yon lè pou m ta rankontre w. Waw, tan m pa tèlman pèmi m non pou yon moun kwaze ansanm avè m kounyela non. Ou di m ou bezwen m pou fè yon ti pale ansanm avè m. Pa gen pwoblèm, m ap gentè di w e n ap gentè pale epitou m ap ba w jou a. An ok. Ya, pa gen pwoblèm. Ok, dakò, pase bòn jounen. Ciao. Soyez prudent. On parlera. Dakò. Ok. Ya. Shit. Li bezwen m pou l fè yon ti pale. De kisa li pral pale avè m la? Si se sa m panse a, li echwe. Li kadav. Li kadav. Paske nan moman an la, toutotan ke m poko atenn avèk objektif mwen pou tout bagay mwen ok, m poko kapab jere yon relasyon. Fon ti lage kò a la tande. Trè frekan li. Kòm, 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 kòm ou pa frape a. Kòm, sa, sa di m pa okipe men nan moman. Misye vini kalman. Oh, misye frekan anpil. Se gwo koze, kounye a tèlman santi w gen yon twò zanmi m. Wap je, yo, konn konn sèl sa w konn mwen la sètman? Fout ou deyò. Ki bagay misye, ki bagay misye ap pale la pou mwen deyò? Ay, se gade se ti ou. Fè rapid. Mete w deyò. Gade misye. Deyò, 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 deyò. Cheri eskize m. Pa gen pwoblèm non. Se Misye ale chè. Misye vin deranje m la. Misye ale chè. Paske m fè Kounye a m santi m nòmal. Mesye, Marvens ki fè m bagay sa mesye. Kyèt mesye, kisa m dwe fè nan ka sa mesye? Imajine w Marvens ki te bon kolonn mwen, bon gade sa l fè m. Vin lakay li, l pouse m deyò, rale sentiwon mesye, pouse m, men m manke tounen, m pa di si bouda m pa chire. Bouda m manke chire tèlman misye pouse m yon bon kout pye menn. Antoulèka, m ale papa.